Lonè tout moun, kòman nou ye? Mwen tounen ankò jodi a pou kontinye avèk lekti tou kout an kreyòl. E liv m ap prezante jodi a se Tim Tim Jaden Kreyasyon ki ekri pa Pascale Milien Faustin. Ann tande. Gen moun ki pa janm aksepte sa yo ye, oswa yo pa janm satisfè ak sa yo genyen. Sa ki kout vle wo, sa ki wo vle mens, sa ki mens vle gwo, sa ki fonse vle vin klè, epi sa ki klè chita nan solèy pou yo vin fonse. Manman m kontinye pou l di, nou dwe aprann renmen tèt nou, paske si nou pa renmen tèt nou jan nou ye a, moun p ap ka renmen nou nonplis. Mèsi paske w t ap tande. Pase yon bòn jounen. A demen si Dye vle pou yon lòt lekti tou kout an kreyòl.